sa 2:43, si n ap gade dèyè tèt nou an, ta di, tèm nan di se, Bondye se yon papa responsab. Aswè a, nou p ap gen ase tan pou ke nou ta pale de tèm sa, ki vrèman laj, e menm si n ta gen tout aswè a tou, m pa kwè li t ap sifi pou n ta pale de li. M salye pastè legliz lan ki la ansanm avèk nou aswè a, nou te wè l vandredi a e aswè a ankò li la. Nou salye w e m salye mizisyen yo, m pa ka pa salye yo paske yo se yon pwen fò pou mwen anndan ti kal sa m pral di la yo aswè a. Mesye m salye nou, espesyalman batè a, m salye w e ke gras Senyè a kontinye kouvri w. Ok, nou di tèm nou se Bondye se yon papa responsab. Mentnan, genyen de mo anndan grenn fraz sa ke nou ap gade la, ki enpòtan pou ke nou ta fè yon ti analiz sou yo. Se mo papa epi responsab. N ap eseye gade si n ka fè yon ti pase sou papa, si lè a pèmèt nou pou n ta gentan rive sou sa ki rele responsabilite. Lè n gade sa ki rele papa, si n pran l nan yon faz literal, nou chak ki la, nou genyen sa k rele yon manman, yon papa. E se sa ki pèmèt ke mwen ansanm avèk ou nou la jodi a. Se kwazman de moun sa yo ki pèmèt ke nou la jodi a. Lòske nou gade nan Jenèz ki se le kòmansman, kote ke le Senyè li menm, li fè sa k rele yon preparasyon, kote ke li kreye yon ansanm de bagay, li pran kèlke jou pou ke li kapab travay e pou ke li kapab fè sa k rele yon preparasyon. E lòske le Senyè li menm li fin kreye tout sa ke l gen pou l kreye yo, ebyen nan dènye pati a, e li ta pral wè li enpòtan pou ke li ta kapab genyen yon moun ki vini anba lòd li, anba otorite l, pou kapab domine sou tout bagay sa yo. E tèks la pral montre nou ke lòske Lesenyè li menm li fin kreye, asavwa lòm, e aparamman avèk tout lòt sa ke l te kreye avan yo, e genyen yon vèsè anndan chapit premye a ki pral montre nou ke Lesenyè di, enben, li twouve ke sa li fin kreye a, lè l ap gade l, sa ki pòtre ak li a, sa ki sanble ansanm avèk la, li di sa li trè bon, li peze sou pati sa a pou l montre ke enpòtans kreyati sa a ke li kreye a limaj li, li genyen. Donk, Dye vini yon papa e ke li anjandre yon pitit ki kapab domine sou tout sa ke li sot kreye yo. E se pitit sa a ki pral genyen lòd pou ke li kapab kontinye fè travay sa a ke Lesenyè, ben, kòmanse. Donk, nou wè depi la, ben, Dye li menm li kòmanse pran responsabilite l, paske avan menm li kreye lòm, li gentan fè yon preparasyon, li gentan kreye tout sa ki ap o pwofi de lòm, e aprè sa, li kreye èt sa ki trè bon. E si n ap kontinye pou n fè dè pakou toujou, n ap gade ke atravè lèzaj, Dye li menm, lòske li fin kreye lòm, li kanpe pou ke li kapab, ebyen, pèmèt lòm viv an pè, pou ke li kapab pèmèt lòm viv alèz, pou ke li kapab pèmèt, ebyen, lòm jwenn lè bezwen nesesè pou ke yo kapab avanse. E menm lòske li fin mete yo nan jaden an, ebyen, lesèpan pral fè aparisyon li pou ke li kapab detounen yo de chemen an. E menm nan faz sa a, Dye ap kontinye manifeste kapasite li, ap kontinye manifeste lanmou li pou ke, ebyen, moun sa yo ki te nan yon pozisyon kote ke yo pa t kapab konprann, ke yo pa t kapab wè, enben, pouvwa lachè anndan yo, e lòske yo vin peche, yo vin twouve yo nan yon eta kote ke nou ta di yo nan lari, yo vin vilnerab, yo vin pa ka gade tèt yo ankò. E ke Dye li menm ki te fè deja yon preparasyon, e Dye li menm ki se yon Dye damou, enben, li pral sakrifye yon ti mouton pou ke li kapab rekouvri pitit li yo ankò, paske li se yon papa. Ebyen, lòske n ap kontinye avanse pou n antre anndan tèks sa a, kote ke nou soti avèk tèm k ap trete a, e nou pral wè se te yon mesaj ki te klè, ke Dye li menm, li t ap voye bay pèp li, bay pitit li yo, asavwa le peuple Israël. Pèp Izrayèl ki se te le peuple de Dieu, enfant de Dieu, ebyen, le Seigneur t ap voye mesaj sa pou yo, pou ke l ta fè yo konnen ke, ebyen, li se Bondye yo, ebyen, l ap toujou la pou ke li kapab, ebyen, delivre yo, pou ke li kapab ede yo travèse de kouran difisil, paske li konnen yo gen pou fè fas ansanm avèk sa yo. E se sa ki fè li voye avètisman ba yo, li voye fè yo konnen, ebyen, li p ap chanje, responsabilite l ap toujou la. E lòske n ap gade istwa pèp Izrayèl, le peuple de Dieu, atravè yon pwofesi ki te genyen pou pèp sa a, ki ta pral pase yon peryòd nan lesklavaj, kote ke yo te kenbe pèp sa a an kaptivite, enfant de Dieu, peuple de Dieu en captivité. Men se te yon pwofesi ke li te ye. Ebyen, piske se yon pwofesi ke li ye, le peuple, yo genyen pou yo pase etap la. E lòske yo pase etap la, e pou ke Dye li menm li kapab fè aparisyon. Ebyen, istwa fè n konprann lòske moman rive pou pèp la li menm li delivre, ebyen, Leseyè li menm li ta pral trase wout, li ta pral trase chemen an byen trase pou ke lepèp yo te kapab jwenn libète. E lòske faz sa rive pou pèp la kapab jwenn libète, e se byen yon istwa, m espere ke nou tout la n abitye tande, n konnen deja listwa de pèp Izrayèl. E lòske yo t ap soti, enben, ann esklavaj, e nou wè ke yo pral rive nan yon faz kote ke pa genyen ni anwo ni anba, pa genyen ni adwat ni agoch, e sètalò ke, enben, Leseyè li ta pral pwouve grandè li, li ta pral pwouve lanmou l. Pa bliye anndan tèm nan, nou di genyen de mo ki ase enpòtan ki se papa e responsabilite. La n ap gade, ebyen, lanmou papa a, avan menm nou antre nan faz responsabilite a, paske genyen yon pati lanmou ladan, e se apati de lanmou an ki pral makònen, k ap anchene, ki ap kondui vè sa k rele responsabilite. Ebyen, lòske pèp la li menm li rive devan lamè wouj, Leseyè, atravè sèvitè li Moyiz, ki te genyen kòmandman nan men l pou mennen pèp sa a, ebyen, Leseyè ta pral, ebyen, ba li yon enstriksyon, e lòske li egzekite enstriksyon sa a, ebyen, lepèp yo jwenn wout pou ke yo kapab pase e pou yo travèse. La se le peuple Israël, le peuple de Dieu, enfant de Dieu, pitit Bondye. Men Leseyè ap trase wout pou yo. Leseyè ap fè yon preparasyon pou yo, pou ke li kapab delivre yo nan mitan danje. Kounye a nou pral gade menm pitit Bondye sa a, nou pral gade menm enfant de Dieu sa yo, e nou pral gade, enben, reyaksyon yo d'autre part. Nou pral gade konpòteman yo d'autre part. Paske lè yon papa li pran responsablite li genyen yon timoun, li bay timoun sa yon ansanm de enstriksyon, li bay timoun sa yon ansanm de tras pou ke li kapab swiv, paske li konnen atravè tras sa yo, li konnen atravè enstriksyon sa yo, timoun sa ap kapab rive quelque chose demen. Et c'est alors que le peuple Israël pral rive nan yon faz kote ke yo abandone papa yo. Yo pral rive nan yon faz kote ke yo bliye kilès ki papa yo, e pou ke yo kapab mande, enben, pou lidè yo kapab ba yo de lòt papa pou yo adore, paske yo ta konprann ke, men papa sa ke yo genyen an, li petèt pa reponn a bezwen yo ase, yo bezwen yon lòt papa pou ke yo kapab, enben, kontinye fè chemen ansanm avèk li. E kounye a, lòske nou rive anndan tèm nou, nou rive anndan tèks nou an, ki se Ezayi chapitre 43, kote ke Leseyè ap fè pèp li a konprann ke l ap toujou la pou yo, l ap la pou pèmèt ke yo travèse de kouran difisil, pou yo travèse, enben, de enpas ki trè lou. E vwala, se menm pèp sa a ki pral santi ke pasyans yo bout ansanm avèk papa yo e yo bezwen yon lòt papa. Kounye a, ann eseye gade faz responsabilite a. Nou te di talè a, lòske yon papa, li genyen yon timoun, li ba li yon ansanm de enstriksyon pou l swiv. E se apati de enstriksyon sa yo, timoun sa a, li ap kapab rete konekte ansanm avèk papa li. L ap kapab rete adapte ansanm avèk papa l. Talè a, mwen sot salye mizisyen nou yo. Se paske pandan adorasyon an, m ap eseye viv yon bagay. M ap eseye konprann yon bagay. Lòske adoratè a gon faz li rive, batè a gon kote li rive, li santi l ap byen jwe, li santi l alèz. Èske se pa vre, batè? Li santi l alèz paske adoratè a, li gon jan l kenbe gam nan. E batè a tou, li konekte ansanm avè l, li santi l ap byen frape batri a. Poukisa? Paske adoratè a, li gon responsabilite pou l pran. Responsabilite pa l, se kenbe kantik la nan otè ke l dwe kenbe l la, se respekte gam nan, se respekte tonalite mizik la. Paske lòske l respekte sa yo, batè a ap alèz. Nan moman pou l kase batri a, enben adoratè a ap menm kote ansanm avè l. Sa vle di batè a gen responsabilite pa l, adoratè a gen responsabilite pa l. E lè adoratè a pa kenbe responsabilite pa l la, l ap deranje batè a paske yo chak ap nan bò diferan. M pral eseye fè w konprann sa. Si m ap mache nan lari an, mwen genyen yon moun ke m akonpanye ansanm avèk li. Bon, m tou pwofite di sa paske m pa t di l talè a, se t ap yon erè fatal. E menm si w ap gade l gen bab, se petèt nan ras li soti. Men e pa paske nou gen laj ou sa, nou se yon timoun. E byen, nou se jèn e lib, men nou pa disponib paske nou pa ankò prepare pou sa. Sè Jezila, avanse, silvouplè. Avanse. Lòske m t ap pran imaj sa a, si m genyen sè vant lan ke m ap mache ansanm avèk li, mwen nan lari a, ann di m ta akonpanye li kòm madanm marye mwen, m ta konnen ke m se mesye marye, m ap mache ansanm avèk li, pou ke mwen pran responsablite m, e lòske m ap mache ansanm avèk li konsa, etanke òm k ap pran responsabilite l, imedyatman sèvitè sa a, mwen wè li gentan gen yon rega ki trè move l ap avanse vin sou mwen, enben otomatikman se sèvant lan m ap pase dèyè do m konsa, e pou ke m kanpe pou ke li fè fas avèk mwen pito, paske etanke mesye marye, etanke òm, m gen yon responsabilite pou m pran anvè madanm mwen ki se pwosye. Amen. Sa vle di kisa? Aswè a, m te di w talè a, menm si m ta genyen nwit lan la pou m ta pale, m panse ke m pa t ap kapab rive konkli ansanm avèk tèm mesaj sa. E se pou ke m kapab fè w konprann, lòske Bondye se yon papa responsab, nou menm etanke anfan de Dye, nou gen wòl pa nou pou nou jwe, nou gen responsabilite pa nou pou nou jwe. Pa bliye talè a m te di w, lòske adoratè a l ap plede detone, l ap deranje gitaris la, l ap deranje kibòdis la, paske l pa pran responsabilite pa l ki se kenbe otè a. E lòske mwen menm, etanke mesye, m pa pran responsabilite m anvè madanm mwen, ebyen lè sa m ap koz li viktim. Ebyen madanm mwen osi, si mwen menm etanke mesye, lè m ap mache avèk li, li konnen l dwe bò kote m, e lòske m pran men l pou l bò kote m, l ap fè rebèl, l ap rale men l nan men m, lè konsa m ap devan, l ap jis dèyè, e se lè m rive pi devan, yo pral di m gon machin ki te frape l. Poukisa? Paske l t ap refize mache avèk mwen, li t ap rale men l nan men m. Amen. M vin di w aswè a, se pa konprann ke Bondye s on papa responsab. L ap pran responsabilite l pandan ke ou menm, Lesenyè ap lonje men l ba ou, w ap rale men w nan men l. Lesenyè vle mache bò kote w, ou menm w ap fè rebèl, w ap repouse Lesentespri bò kote w. Ou konprann ke Bondye pral yon papa responsab pou ou. Ou konprann ke Bondye pral la pou l pèmèt ou travèse lèzo. Ou konprann ke Bondye pral la pou l ede w travèse lè flèv pandan ke w ap repouse Lesenyè. Pou ke Bondye kapab toujou yon papa responsab pou ou, gen dè zaksyon ke ou dwe poze, gen bagay ke ou dwe fè. E si nou ta gade, avan menm ke nou antre nan Nouvo Testaman, ann rete la toujou. Mwen te di talè, lòske yon papa gen yon timoun, li gen yon ansanm de enstriksyon ke l bay timoun nan. Li gen yon ansanm de prensip ke l bay timoun nan. E timoun sa, li pa gen lòt kote ke l ap viv ke nan mezon papa l. E timoun sa, li pa gen lòt kote ke l ap viv ke lakay papa l ak manman l. E lòske l anndan mezon an, papa l ak manman l gen pou pran tout responsabilite yo anvè l. Yo dwe l tout bagay, paske li la anndan mezon an. E nou ta gade byen, lòske yon timoun resevwa bon enstriksyon nan men paran l, menm lè l ta marye, li kay mari l, w ap wè pitit sa, li toujou gen yon atachman ansanm avèk papa l. Li toujou gen yon atachman avèk yo. E papa sa ap toujou konnen, men sa se pitit mwen, li marye se vre, men m toujou gen responsabilite m anvè li, paske l toujou respekte m, li toujou resevwa, li toujou aksepte lòd ke m ba li yo. Tout sa m sot di la yo se istwa. M pral pwouve w sa klè. Le Psaume 91, kote ke Seyè a pral pale ansanm avèk David. E anpil moun renmen sòm sa. Anpil moun renmen resite sòm sa. Anpil moun renmen pran som sa pou pwoteksyon yo. Poukisa mwen avè w renmen pran l? Paske nou konnen, enben, mil mèt tonbe adwat, 10 000 agoch, nou p ap gen anyen. Avèk je Bondye sèlman l ap gade, e ke n ap kapab wè retribisyon mechan yo. Men gon grenn bagay nou pa prete atansyon avèk li. Se premye grenn vèb ke nou jwenn anndan som sa, e ke li pral di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut. Ebyen, se moun ki rete demere lakay Seyè a, se yo k ap jwenn, ebyen, gras sa, se yo k ap jwenn favè sa. Se moun ki rete demere lakay Seyè a, se pou yo l ap pran responsabilite. Se moun ki aksepte mache selon la voie de Dieu, se pou yo l ap pran responsabilite. Pa konprann ke lefè ke ou anndan asanble a, tou senpleman, le Seyè ap pran responsabilite anvè w, pandan ke ou pa obsève prensip yo, pandan ke ou pa respekte disiplin yo, paske m pral konprann, lòske yon timoun pa respekte prensip papa l, men si papa m di m, depi l fè 8 è, baryè lakay li fèmen, e si 10 è pran m nan lari, anba galri a w ap dòmi, deyò lari a w ap dòmi, m p ap ka pile anndan, paske l te gentan di m a 8 è baryè a fèmen. Pandan ke papa w ap pran responsabilite pou l pran swen w, ou menm, sonje ke ou gen yon devwa ke ou dwe fè, ki se aplike les principes. Nou pral gade byen, lòske anfan pwodig li te lakay papa l, li t ap viv byen, li t ap viv alèz. Li te jwenn pwoteksyon papa l. Paske lòske l t ap viv kay papa l, byen l yo, yo te kontwole, li pa t kapab gaspiye yo jan l te vle. Otomatikman li kite lakay papa l, li pèdi pwoteksyon an. Se pa papa l ki pa pran responsabilite l etanke papa, men se li ki pa fè devwa l pou l konnen li s on timoun, pou l konnen l s on anfan. Se lakay papa l pou l rete, se papa l ki dwe jere pou li, se papa l ki dwe ansenye l kòman pou l viv. E lòske l vire do l li ale, enben li pèdi kouvèti a, enben li pèdi favè papa l, se responsabilite papa l ta dwe pran anvè li. Enben lòske li ale, enben li pral tonbe nan yon sitiyasyon ki te vrèman pa t bon pou li ditou. Men yonn nan pi gwo aksyon ke l te poze, li te konnen, li te vin reyalize ke pa gen lòt kote ke l kapab ye, pa gen lòt kote ke l ka alèz. E lòske papa l se yon papa responsab, malgre tout sa l fin fè yo, paske prensip la, lòske timoun nan mande pòsyon byen pa l pou ke li ale, li pa genyen aksè nan fanmi sa ankò. Men lòske se yon papa responsab, jan l vini an, l ap resevwa l. Menm si l te vini ak yon ponyèt, menm si l te vini ak yon pye, li se yon papa responsab, li t ap aksepte li paske li te ale se vre, men l vin konprann ke, enben, se lakay papa l ke l kapab viv byen, enben, li fè devwa l, li retounen au pied du maître, li retounen vin jwenn papa l, e papa l gen konpasyon, li aksepte li. Aswè a, se pa sèlman konprann ke le Seyè se yon papa responsab. Wi, li se yon papa responsab. L ap toujou pran responsabilite pou mwen avèk ou. Men nou menm, nou bezwen fè devwa pa nou. Etanke pèp de Dye, enfant de Dieu, nou gon bagay ke nou dwe aksepte. Nou gon bagay ke nou dwe fè. Paske Jezi Kris pral fè nou konprann. Men se moun ki aksepte l, se moun ki resevwa li tout bon vre, se moun ki aksepte, enben, doktrin Kris la, pou ke yo mache selon prensip yo, e se yo menm li bay pouvwa pou vini pitit Bondye. Si mwen avè w pa resevwa pouvwa pou nou vini pitit, papa nou p ap kapab pran responsabilite l. Enben, si nou pa pitit, kòman pou n ta di n gen yon papa k ap pran responsabilite l? Ou bezwen konnen si w se anfan. Ou bezwen chèche konprann sa. Èske w se yon anfan? Ou bezwen fè yon analiz otou de ou pou w gade èske w se yon anfan. E lòske ou fin fè analiz sa, ou wè vrèman ou se yon anfan, w ap konnen ke meyè kote pou w rete se lakay papa w. E lòske ou rete lakay papa w, papa w ap pran responsabilite l pou l pran swen w. Se pa konprann ke ou gon papa k ap pran responsabilite l pandan ou menm ou lage kò w nan lari a. Pandan ou menm ou lage kò w, menm jan David ta di, Comment pouvez-vous me dire, fuis dans vos montagnes comme un oiseau? Se pa konprann ke ou nan tout meli-melo, ou patou ayè, ou abandone vrè doktrin Kris la, ou abandone men vrè disiplin Papa w mete devan w yo, ou abandone, ou elwanye liv lalwa devan bouch ou. Pa bliye ke Jozye te gen kapasite, enben, li te resevwa gras nan men papa li pou ke l te kapab pèmèt miray la tonbe. Se paske liv lalwa pa t janm elwanye bouch li. Se paske l te toujou rete selon prensip e disiplin yo. E se sa ki fè papa l te pran responsabilite l nan moman pou l te pran responsabilite a. Se paske, enben, twa jèn Ebre yo, yo te pran responsabilite, yo te fè devwa pa yo. Devwa pa yo a, se te montre ke yo konn kiyès ki papa yo. Se te montre ke men sa papa nou te di nou, nou p ap kapab abandone prensip sa, paske lòske yon timoun resevwa yon prensip depi l piti e jouskaske l gran, li p ap janm bliye l. E lefètke yo aksepte respekte prensip sa, papa yo pran responsabilite yo pou yo. Pa konprann ke papa w ap toujou la pou ou, pou l pran responsabilite l pandan ke ou menm ou bliye devwa w, ou bliye sa ou gen pou fè etanke pitit. Se pou nou chak ki la aswè a reyalize anndan vi nou, èske vrèman nou se des enfants de Dieu? E lòske nou konprann sa, nou reyalize ke nou se des enfants de Dieu, men k ap swiv les instructions de Dieu, nou pa bezwen pè. Papa nou la, l ap kapab pran swen nou, l ap kapab pwoteje nou, menm jan ke l di a, l ap travèse nou, enben flèv yo, men menm nan dife a, l ap pèmèt ke nou soti sen e sof, nou pa brile, men nou bezwen konnen nou dwe des enfants de Dieu. Nou bezwen konnen sa. Espere ke Lesenyè nan gras li nan amou kapab beni w. Sèlman pou aswè a, pou tout tan, ak letènite. O non de Jezi.